Yo atis. Ye Tòg. Gon bèl challenge deyò a men. M wè li frè. Ou pral destroy men. A m pa wè sa twò piti mwen monchè. Menm gen granpè rap la la men. Sa w di la? Granpè rap? Bon m di w monchè. Kot granpè rap la? Men ni. Wi se mwen granpè rap la wi. Bon e mwen granpè rap la. Bwi kouri, nouvèl gaye. Mezanmi tout fanatik Pè Emilio Joseph ki se granmoun pwan kou, nou te fè yon ti tan nou pat poste video mezanmi se pa abandone nou abandone, nap panse bagay nèf poun pote pou fanatik nou yo. Ou kapab gentan wè gen yon vizaj nèf, pral gen bagay nèf. Nou salye w trè fò, nou kontan pou n antre lakay ou aprè midi sa. Non pa nou se frè w Bitolien Belizaire Officiel. Nou kontan aprè midi sa pou n kapab pase, pou n kapab remotive chak grenn fanatik Emilio Joseph ki te abòne avèk chanèl Granmoun Pwan Kou an. E nou konnen pè a toujou ap lage bèl ti bagay pou fè kè w kontan, pou mete w nan anbyans paske jan sitiyasyon lavi a ye si w rete avèk strès sa yo ou kapab fou. Ebyen se l'une des raisons nou pase jodi an pou nou kapab remotive w ankò, pou nou fè w konprann chanèl la gen kèlke jou ou di mwa nou pa poste anyen, se pa abandone nou abandone. Men se plis n ap travay, n ap chèche di plis pou n wè kisa k ap fè kè nou kontan pou nou kapab pote pou ou. Gon ti pwovèb granmoun yo toujou di, pito mize nan wout ou pote bon komisyon. Staff la ap travay pou ou. Staff Emilio Joseph granmoun pran kou. Nou konnen ou renmen chanèl la. Nou menm tou nou renmen ou. Se pou sa n ap travay pou ou. Ou wè gen yon lòt vizaj, pral gon bagay nèf ki pral fèt. Pa neglije kontinye pataje videyo nou yo, abòne avèk chanèl lan. E sak fèm tris ankò, pè a lage yon sipèb mizik. Waw, mizik la si tèlman bèl, men nou manke jwenn prezans fanatik yo sou mizik sa. E nap mande aprè videyo sa w fin resevwa la, nou ta vle avan mwa mas lan fini pou videyo mizik sa, challenge sa fè wout li. Nou te abòne avèl, se paske nou renmen l, si l poste yon videyo, poukisa n pa vle gade l? Petèt, m konprann, ka pa gen posiblite entènèt se vre, men lè nou mete pase bay love lan, se sèlman nou ka ankouraje l. Li gon bagay lakay nou nou menm ayisyen, nou pa fin renmen bay moun valè ke yo genyen pandan yap viv, men nap tann lè yo mouri pou nal kriye dèyè sèkèy lan, pou nap di yo te bon, yo te konn fè anpil bèl bagay. Men pou pè a li menm, m pa vle nou tann se lèl mouri pou nal bay love lan. Fè kèl kontan. Lap pèdi nwit, lap panse pou nou. Nou menm fè kèl kontan. Pa bliye, pa bliye, ou menm kap gade videyo a, Jezi ap vini. Jezi ap vini, pa kite l trape w nan eta w ye a. Pou pa di si w te konnen. M fè pati pa m, ou menm fè pati pa w. Pè Emilio Joseph, granmoun pran kou. Pow! Bagay nèf, tou nèf, n ap rive sou ou an granmoun. Granmoun nan pran kou, se konsa nou bay kou tou. Voye je w adwat, w ap wè ti bouton k make abòne oubyen subscribe. Peze l. Retire l sou dezyèm nan, mete l sou premye a. Sa k make tout oubyen todas. Afin ke tout videyo nou lage, w ap kapab jwenn yon notifikasyon nan men YouTube. L ap di w, chanèl ou renmen an lage yon videyo wi, pase al gade l. Se tout sa nou te pote pou ou. Si w pa wè chanèl la, si w pa wè granmoun nan, se pa lage nou lage. Se pa abandone nou abandone. Men se travay n ap travay, se panse n ap panse pou ou, pou n wè sa k ka fè kè w kontan. Tchaw! N ap wè ankò. Tchenbe rèd pa moli. Plaw!